Philippe ki antre la, sa vle di ke nou panse Guy Philippe, dosye sa, dosye peyi Dayiti a, se yon dosye fasil. Se gwo deba k ap fèt la nan moman sa n ap pale a la wi. Ariel Henry la nan gwo kouri. An, sa vle di ke mwen menm, lè m t ap pale avan yè a, se blag m t ap bay. Se gwo kouri. Pale nou pa vle konprann. M te fè nou konnen ke Guy Philippe pa t janm al nan prizon vre. Guy Philippe pa t nan prizon. Guy Philippe se antrene l t al antrene pou l te konn ki taktik y ap vin anplwaye pou l pran Ayiti. M tande yon pakèt bri kouri isi, se lòt bò. Mwen menm m di nou sa. Afè bagay politik se pa bagay ti bebe. Han. Ebyen ok. Tande gen yon pakèt moun k ap plede kouri, fè sesi, fè se lòt bò, Guy Philippe te nan prizon. Non. Guy Philippe pa t janm nan prizon. Se pran blan yo te vin pran Guy Philippe pou yo ta antrene l pou l konn kòman li kapab vin mache sou bandi. Mwen gen yon pakèt moun la k ap plede griyen dan l, yo konprann e blag m ap bay. Li gentan gen yon gwoup kò etranje ki gentan debake pou vin Ayiti la wi. Pandan n ap pale la nan moman sa la wi. Oh ebyen nou pa fè nouvèl. Nou pa fè nouvèl. Pral gen gwo kouri la wi. Pral gen gwo gwo kouri la wi. Izo mèt ranje kò nou. Ranje kò nou. Nèg lanmò 100 jou yo mèt ranje kò yo. M di nou mèt ranje kò nou. Ranje kò nou. E bandi k ap bay pwoblèm nou, nou mèt ranje kò nou. Paske Guy Philippe pa vin pou jwe. E bon jan kò espesyal la k ap debake Ayiti la wi. Han, n ap kaka. Han, fè blanchiman dajan, enben Guy Philippe vini. Pral gen rèl, manman pitit mare vant. Pa janm tande Guy Philippe ap pale la. Gentan gon pakèt deklarasyon k ap fèt la. Enben m di nou bagay yo p ap piti. Mwen menm m p ap rete. M p ap rete mwen menm. Oh oh! Gade yon tenten. Pa nan rèv m te ye. Kèt. Hum! Se yon bagay reyalite m t ap pale a pèp la wi. A pa se rèv. Men tenten. Gade frè m. Oh oh!